Mwen salye chak grenn moun k ap gade videyo sa, kèlkeswa kote ou ye, yon gwo salitasyon pou ou, Bondye beni w. Jodi a nou vin avèk ti istwa sa pou ou ki kòmanse konsa. Yon papa ki te chita ansanm avèk pitit li. Pandan yo te chita, y ap konvèse, y ap pale antre yo. Epi pandan y ap pale, pitit la di, Papa, ki gwosè Bondye? E lòske pitit la te poze papa a kesyon sa a, papa a te fè yon ti reflechi. Li te fè yon ti panse paske kesyon sa a te gwo anpil. Kesyon sa a te fè l reflechi anpil. Lòske pitit la te mande l ki gwosè Bondye. E pandan l ap reflechi, li leve tèt li nan syèl la. Pandan l leve tèt li nan syèl la, epi li gade, li wè yon avyon. Yon avyon k ap pase. Li di pitit la konsa, ki gwosè avyon sa a? Li di, papa, avyon an piti anpil. M pa ka wè li paske pou distans li ye a, m pa ka wè egzakteman gwosè avyon an. Epi, papa a mennen pitit la nan ayewopò. Lòske l rive nan ayewopò a, li wè gwosè avyon an, li di, Waw, papa, men avyon an gwo! Epi papa a di l konsa, Ebyen, pitit mwen, kite m di w yon bagay. Se menm jan an tou pou Bondye. Bondye, sa depann de ki jan l ye nan lavi w. Jan w wè avyon an lè l te lwen, ou te wè l piti, lòske l pre w, ou wè l vin gwo, enben se menm jan an tou pou Bondye. Sa pral depann de ki relasyon w gen ak Bondye, ki distans ou ye ak Bondye. Plis Bondye lwen w, ou wè l piti. E plis Bondye pre w, ou wè l gwo. Plis relasyon w sere avèk Bondye, anben ou wè l vin pi pre w. Anben kite m di w, ou menm zanmi m, se menm jan pou ou tou. Plis ou gen yon relasyon ki pwòch, ki pi di, ki pi fèm avèk Senyè a, se plis w ap wè Senyè a aji pou ou pi rapid. Wi, pi rapid paske a chak fwa ou gen yon relasyon ki pi etwat ak Senyè a, Senyè a ap aji pou ou. Donk, pwoblèm ou an poko rezoud, se paske dimansyon relasyon ak Senyè a, distans ou ye avèk Senyè a, li lwen. Donk, ou bezwen rapwoche w plis de Senyè a. Anben, plis w ap rapwoche de Senyè a, plis w ap viv pi pre Senyè a, w ap wè Senyè a vin pi pre w e w ap wè l vin pi gran nan lavi w. E tout sa k pral kanpe anfas ou, pwoblèm yo, difikilte yo, yo p ap ka reziste anfas ou. Yo p ap ka reziste paske prezans Senyè a pral vin twò plen nan lavi w. Mwen ankouraje w chèche fas Senyè a paske lòske w ap chache fas Senyè a, pa gen anyen k ka kanpe devan w. Pwoblèm pa ka kanpe devan w. Pwoblèm pa ka fè anyen kont ou paske Senyè w la, li gwo nan lavi w. Bondye beni w. Bondye beni w. Mwen swete w pase yon bon moman anba pwoteksyon Senyè. Pa bliye, Senyè avè w. Ou bezwen vin pi pre Senyè a. Si w wè l lwen, se paske relasyon w avè l twò lwen. Chèche Senyè a, e ofiramezi, w ap wè l vin pi pre w. Bondye beni w. Mwen swete ke Senyè a kontinye beni w abondamman.